salut pèp ayisyen, ankò yon fwa se Nadège ki vin fè yon ti rezone avèk nou. E rezon ke m oblije ap fè voye mesaj bay pèp ayisyen an, se paske le Seigneur au courant de la semaine li kòmanse fè m pòte atansyon a sa k ap fèt Ayiti, sa k ap pase Ayiti. E l te leve m, li te ban m yon mesaj, premye mesaj li te ban mwen, m pa konn si nou tande li. E li tyen aske chak fwa m kòmanse yon lòt, m kòmanse avèk yon lòt mesaj pou m mansyone l. Li te di Ayiti kounye a la, sa k ap pase Ayiti a, se yon sikonsizyon ke l ap fè avèk pèp la. Li te di konsa, pèp ayisyen an nan zye li akoz de aksyon nou anvè pwochen nou, akoz de aksyon malefis nou, akoz de pratik nou, nan nen ni nou kankou yon pye. Li pa montre m de pye, li di yon pye. Ayiti gen yon enfeksyon kwonik ki li te fè m pran sant, pran sant pye a, epi li te di m sa se pye, youn nan pye Ayiti ki santi, e sèl fason l kapab ranje sitiyasyon sa, l kab antre an règleman de kont avèk pèp ayisyen, se koupe pou l koupe pye a. E dezyèmman, l te di konsa, di pèp ayisyen, pa di ke se etranje ki fè ke peyi a nan eta sa a. Li di se aksyon pa nou ki fè peyi a nan eta ke li ye a. E li di konsa, e plis sa ki fè l tò, sa ki agrave espri li, se aksyon nou anvè pwochen parèy nou. E nan landemen, li te mete m nan yon jèn, m kòmanse priye tout semèn nan. Anfèt, m ap priye pou nou, pou pèp ayisyen an. Li te di, fè yon lòt videyo. Videyo sa a, li te di, di Ayisyen ke yo gen yon desizyon pou yo fè. Di Ayisyen ke yo nan yon entèseksyon, yo nan yon kafou kounye a la, direksyon peyi a depan de yo menm. Li di konsa, nou genyen de jan ki deja byen fòme, de jan ki deja prepare pou ki ta vin Ayiti pou fè pou peyi a pwogrese. Men peyi a pa kapab pwogrese avèk mantalite ke nou genyen an, avèk mechanste ki nan kè nou. E l te di m konsa, fè Ayisyen konnen ke chak nasyon devan li, toutotan l nan syèl la, se li menm ki Bondye Toupwisan, chak nasyon gon tan ke l mete yo sou yon balans, li balanse yo, li peze yo, e si ke li pa jwenn pwa nan yo, li jije pèp sa a. E l di konsa, se sa k fè gen anpil sivilizasyon nou pa wè kounye a la a. Se jije chak nasyon ki pou jije. Menm jan kounye a la, li pwoklame, li ban m mesaj pou Ameriken, pou yon peyi d'Amerik, li di, Amerik an jijman. Sekous ki kòmanse avèk Amerik la, se kòmansman fòl yo. Ki vle di, se pa yon nasyon ki pral gen pwisans jan l te panse a. Awogans yo avèk mechanste ke yo fè lòt nasyon, l ap jije yo. E li te ban mwen yè ankò, li ban mwen yon lòt mesaj. Li te di fè pèp ayisyen konnen. Sa fè li di chak nasyon gen pou jije devan l, men an menm tan tou, chak nasyon gon gid ke li, lè l kreye nasyon an, nou gon gid, nou gen anj, nou gen lèzanj de nati ke nou genyen, nou posede. Men lè nou kòmanse fè aksyon kontrèman avèk lwa pa li, anj sa yo ke l ba nou an p ap rete. Menm jan li menm, selon ekriti, ou pral wè ekriti ke l ban mwen jodi a, e li di nou konsa ke si nou chèche li, n ap jwenn li. Si nou elwaye nou, li menm li elwaye tèt li. Ebyen, se menm jan an. Nan wayòm pa l la, les anges de lumière, les anges de lumière p ap rete an akò, yo p ap rete nan yon anviwònman kote se fòs dyabolik ki gen majorite. Ou konprann? E wi, toujou gen pitit Bondye, moun sa yo ki gen Sentespri nan yo, ki tanp prezans Bondye, wi, yo toujou gen pwoteksyon. Men peyi a menm, peyi a, anbrèl peyi a menm ap anba yon pwoteksyon dyabolik. Tou depan de aksyon majorite pèp la. Lè nou rejte, toutotan lè nou kòmanse fè dè aksyon, nou rejte pwoteksyon ke l ba nou an. Gen nan nou menm ki menm di, se, nou pa bezwen sèvi Bondye Izrayèl la. Se espri pa nou, nou sèvi. E l te di m tou maten an, di pèp ayisyen ke nan wayòm pa l la, l pa gon anj Li pa gon anj ki ta fè frekansite pou ki ta vin di youn nan imen marye avèk yo pou pwoteksyon. Se pa anj Bondye. Sa nou menm, lèzòm, lè nou deside marye avèk espri, espri ke nou rele lalwa, les lois alors, e byen ke li di m, li te fè yon revelasyon, ban m revelasyon avan menm li te kòmanse pale avèk mwen de Ayiti. Li te montre m, paske mwen menm pèsonèlman, akoz de jan m, nesans mwen, akoz de don ke m te posede depi m timoun, e se nan adolesans mwen ke m vin konprann ke se pa tout moun ki te gen abilite pou yo gen vizyon, pou yo gen rèv ki vin reyèl. Vi m te toujou, etan timoun, depi m timoun, e sa k ap pase, sa k pral pase nan tout katye a, m ap wè l. Ou konprann? E manman m vwayaje, li te kite Ayiti, m te gen 6 an e fraksyon, prèske 7 an daj. Depi lò, m se yon timoun, depi m leve, m ap wè tout bagay. E nou konnen afòs de koutim Ayiti a, yo toujou panse ke se lwa ki bay moun abilite sa a. Yo te fè kòmsi ke se, yo fè w konnen ke se akoz de lwa fanmi w. Men poutan, wi, jan Letènèl di, Letènèl te fè m konnen, wi, lè l kreye yon nasyon, espri nati yo, yo gen, se yo menm espri, se gid peyi a, ce sont les lois. Yo rele yo lwa, paske menm, li di konsa, gen, paske li te ban m yon vizyon tou lè pou l te fè m konprann, sa se aprè lè mwen menm m fin al eseye konprann sa vodou ye, paske m tèlman t ap resevwa mesaj, yo di se lwa ki ban m sa, se lwa ki ban m sa, m di bon, m bezwen konprann, paske mwen m pa t janm te ekspoze m nan sa, ou konprann? Se lè m kòmanse chèche l, m vin konvèti, e se okouran pandan m konvèti mwen menm, ke mwen menm m al fè rechèch sou le vodou menm. Epi, lè m vin konprann kounye a la, gen yon dam patikilyèman ki te yon zanmi ki te di se paske lwa te chwazi m, e m ap eseye konprann tout bagay, m te vin wè ke si ke Lesenyè chwazi mwen, li ban m yon don, epi se Sentespri l ki sipoze abite nan mwen, kòman yon espri pral di mwen pou m marye avèk li? Gen de jou, e nou menm pèp ayisyen, nou konn sa m ap pale a, gen de jou ke ou sipoze mete de kote pou espri sa avèk ou, pou l kominike avèk ou. Ebyen maten an se sa, pandan m ap prepare mesaj sa, Lesenyè di m di pèp ayisyen li pa gen yon anj, li pa gen yon gid yon peyi ki t ap fè frekansite sa pou ta di youn nan imen yo marye avèk yo. Ki vle di di moman espri sa a ki mande nou pou nou marye, pou nou fè sesi, pou nou fè sela ba, se pa de wayòm Bondye li ye. Sa k vin rive, nou menm, lè nou kòmanse pratike, nou menm nou gen anpil moun ki, pèp ayisyen an se yon nasyon ki beni. Se nou menm, nou se yon nasyon, si nou vle fè rechèch, ki gen lyen avèk, menm avèk pèp Izrayèl la. Nou gen don ki natirèl. Nou gen pwoteksyon ki natirèl. Men sa k vin rive, dyab la ki toujou parèt tankou anj de limyè. Lè m sonje lè m te fè vizyon, lè m t ap fè rechèch, m t ap jene, m di, Seyè, m bezwen konprann, ban m mistè sa a. Paske Lesenyè toujou revele sekrè l bay pwofèt li. So mwen menm m pa janm pè mande l. M pa janm pè mande Senyè, m bezwen konprann sa. E l ap ban m esplikasyon, li ban m vizyon, l ap pale avèk mwen. On jou l montre mwen, m Ayiti, m t ap mande li, kisa lwa yo ye? Kiyès lwa yo ye, Senyè? Epi l di m konsa, gen diferans ke sa pèp ayisyen an rele lwa avèk les forces de nature ke l te bay pou pwoteje peyi a, pwoteksyon peyi a. Li di tout bon espri sa yo, yo ranplase yo avèk les anges, anj ke l te jete du ciel. Te rejte l, te mete yo deyò, paske yo te fè pa, yo te vle kanpe avèk Satan. Yo fè frekansite, y al fè yon atanta, yon kou sou Letènèl. Ce qui veut dire, espri sa yo, li di, di pèp ayisyen, m pa gon anj, m pa gon espri ki ta fè frekansite pou l ta vin mande yon imen marye avèk yo. Paske anj yo konprann lwa Bondye. Yo konprann ke nou menm, lè n ap sèvi Letènèl, kò nou se tanp di Sentespri. Se tanp prezans li, se konsa l kominike avèk nou. Ki vle di, sa k rive la a, vizyon l te ban mwen an, li fè m kanpe, li wè m, li montre m yon chan, epi m wè yon chan mayi, epi m wè yon rivyè dlo, epi m wè yon kote te gen yon plantasyon mango, bannann, kankou ou ta di se nan yon jaden, nan yon paradi ke m ap gade. Kounye a m kòmanse gade, m di, sa la bèl, en! Epi pandan m ap gade, chak pati m ap gade, m ap gade chan mayi a, m wè yon mesye kanpe. Yon mesye avèk yon glo, yon limyè sou li, epi ou ta di li, mwen m panse se pye mayi a, men poutan se yon kò, m ap gade vizaj la ki ban m yon souri, li salye m. Epi kounye a, lè m wè li, kounye a la m deside gade chak pati ke m wè, m wè nan dlo a, m wè yon bèl rivyè dlo k ap pase. Epi m ap gade, epi m wè espri a gade m konsa, l fè m konsa, l salye m tou, yo chak salye m, nan chak depatman, nan chak depatman, chak. Epi m di, ebyen, Ayisyen yo gen rezon yo. Lè Ayisyen di konsa, chak pati nati la gen yon espri ki pwoteje, se vre. Epi se lè sa Lesenyè di mwen, sa yo se sa l te òdone. Se espri sa yo ke l te òdone pou peyi a. Se sa fè yo te rele yo lwa, paske yo gen lwa yo menm, yo gen otorite pa yo, ki sòti di syèl. Men sa k vin rive Satan li menm, Satan vin voye ranplase yo, paske e pa Satan ki ranplase nou menm, ki fè an tèl sòt ke nou chase yo. Paske di moman kounye a la, nou kòmanse antre nan yon sòt de relasyon avèk lòt espri, nou pèmèt yo fè sètèn ak, genyen ki marye avèk nou, genyen ke gen de jou fò nou konsakre ba yo, epi byen ke yo di se yo menm ki lwa, poutan ce sont des anges chassés du ciel ki toujou gen fòs yo, toujou gen pwisans yo, k ap twonpe pèp la. Kounye a la, sa nou fè, nou, lòt bon espri yo, al fè wout yo. Sa se revelasyon Letènèl ban mwen. Se lè sa m vin konprann, an menm tan li te fè m fè yon lòt eksperyans, m rive, li transpòte m nan syèl pou m te wè des choses ke m pa pèmèt pou m pale. Men lè sa m di, gade, m di si pèp mwen an te konnen, si pèp mwen an te konnen, si nou te kapab wè. Paske Sentespri de Dye li menm, se yon Sentespri ki dou, se yon espri ki dou, li p ap fòse kò l sou ou. Anfèt, pafwa l konn ap vizite pou santi tout prezans li, ou fè yon ti sekoukou, epi ou wè l ale. Li pa mande jou pou nou adore l. Li pa mande jou pou nou mete kò nou, nou gen dwa deside konsakre des jours nan jèn a le Seigneur, men pa Sentespri. Sentespri se la li menm ki vini kòm pwotektè nou, kòm pwofesè nou. Se li menm ki vin met so sou pitit Bondye pou lè nou prè pou n ale. Men pèp ayisyen, Letènèl di m di nou, sa k fè peyi a nan eta sa a. E sa se sèlman yon baz. Sa pa anyen devan lòt etap demonik ki nan peyi Dayiti. Letènèl di konsa, pa gen anyen, pa gen yon efè k ap fèt nan lè vol terès la, toutotan nan syèl la, paske tout bagay kòmanse nan espri, nan tan selès, nan realm selès la. Ki vle di, se sa k fè l di pèp ayisyen genyen yon desizyon pou l fè. Nou menm ki konnen ke nou angaje avèk de fòs espirityèl, de fòs ki fè kòmsi se anj de limyè ke yo ye, se nou menm pou ki pale avèk Letènèl. M pa gen bagay pou m di, m pa gen anyen pou m di a sa. Men li di konsa, pou Ayiti delivre, se nou menm kòm yon nasyon pou ki deside nou pa vle fòs dyabolik yo vin gide nou ankò. Nou pa bezwen fè sakrifis a fòs dyabolik, men se la pwisans divin ke nou vle pou nou vle di l byenveni, nou vle rele tout bon anj yo l te ba nou vin retounen Ayiti. Se nou menm pou ki fè desizyon sa a, pèp ayisyen. Li pa kapab fè l pou nou. Li di konsa si nou chèche l, n ap jwenn li. Nou elwaye tèt nou de li, li menm li elwaye l tou de nou. Alò, ban m li sa an kreyòl pou nou ankò. Li di konsa, nan vèsè 2, li di, Koute sa m ap di nou, ou menm Asa, ansanm ak tout moun fanmi Jida ak fanmi Benjamen yo. Senyè a ap kanpe ak nou si nou menm tou nou kanpe avèk li. Tande! Si nou chache l, l ap kite nou jwenn li. Si nou chache l, l ap kite nou jwenn li. Nou pa kapab jwenn Senyè a nenpòt kòman. Se li menm pou ki kite nou jwenn li. Li di konsa, kote m te ye, l ap kite nou jwenn li. Men si nou vire do ba li, l ap vire do ban nou tou. Se poutèt sa l di konsa, lè n al chwazi lòt espri yo, nou fè chwa, nou fè seremoni pou yo. Lèzanj ke l te chase di syèl, ki vin nan opozisyon kan kounye a la, nou menm nou chase bon anj ke l te voye pou nou. E dyab la toujou vini an dekrè, ou konprann, an degre. Li kòmanse avèk ti anj, ti aksyon sa yo. Kounye a la m tande se moun y ap sakrifye Ayiti. Gen moun k ap vole lougawou. Gen moun k ap fè tout aksyon Ayiti. K ap vèse san. Y ap antere fanm ansent. Se konsa dyab sa a travay. Sa Bondye ba nou an, l ba nou li, nou pa bezwen peye anyen. Jan m di a, m te ne avèk tout don. Gen fanmi ki gen de don, gen moun ki kapab geri, gen moun ki kapab gen vizyon, gen moun se pwofèt ke nou ye, gen moun se gran prèt ke nou ye, natirèlman. Nou pa t bezwen al fè okenn sakrifis. Nou pa t bezwen al chèche fè otèl pou lòt espri. Oke? Li di konsa, l ap vire do l ban nou. Men si nou vire do pa nou ba li, l ap vire do l ba nou. Se sa Letènèl fè avèk Ayiti. Pandan lontan, li di, pèp Izrayèl la t ap viv san Bondye tout bon an. San prèt pou montre yo sa pou yo fè, san lalwa Bondye a. Menm jan avèk Ayiti. Li di, men, lè malè tonbe sou yo, yo tounen nan pye Senyè a, Bondye pèp Izrayèl la. Se pa nenpòt Bondye non. Bondye pèp Izrayèl la, lè malè kòmanse tonbe sou yo, yo retounen al jwenn Bondye. E sa fè yo di Bondye pèp Izrayèl, paske Bondye sa a ki kreyatè syèl la, tè la, se li menm ki gouvène tout lòt espri, tout bon anj. Se li menm ki an chaj tout. Se li menm ki alatèt tout, avèk pitit li Jezikri ki te vèse san sou le bwa di kalvè pou nou. Li di konsa, yo chache li, li kite yo jwenn li. Ankò yon fwa, lè nou chèche li, l ap kite nou jwenn li. Ki vle di, li gen dwa fè tèl sòt li pa kite nou jwenn li. Oke? Nan tan sa yo, pèsonn pa t okipe zafè yo ak kè poze. Kounye a l ap pale, ou ta di se Ayiti. Nan tan sa yo, pèsonn moun pa t okipe zafè yo ak kè poze. Pou ki rezon? Paske te gen gwo dezòd pou tout moun nan tout peyi a. Nasyon t ap kraze nasyon. Yon lavil t ap detwi lòt lavil. Paske Bondye te gade tout kalite malè sou yo. Paske Bondye te lage tout kalite malè sou yo. Se mesaj sa Letènèl di m bay pèp ayisyen. sa k ap fèt Ayiti a, se pa koensidans. Li di yon pye zoranj pa kapab fè pye mango. Yon bon fwi p ap fè move, p ap rekòlte, w p ap rekòlte yon move fwi sou yon bon pye bwa. Tandi ke si se yon move pye bwa, yon pye bwa pouri, ou p ap jwenn bon fwi sou li. Pèp ayisyen, Letènèl di nou, malè ke nou wè k ap fèt Ayiti a, sakaj nou wè k ap fèt Ayiti a, se li menm ki pèmèt li. E l fè l an tèl sòt dekwa pou l pran atansyon nou. Li voye 2 Kwonik 15 ba nou, nou menm ki gen yon Bib, n a li li. E menm jan l te di, lè Danyèl te fè priyè li, se te yon prens, paske Danyèl se nan Babilòn li te ye, yo te kaptive li. Se yon prens dyabolik, chèf Pès la, gid Pès la, akoz de aksyon nasyon sa a. Nasyon sa a te konn, yo te konn sèvi dye dò, dye dajan. Yo te konn fè sakrifis pitit yo. Yo te konn fè des choses abominables devant le Seigneur, le grand Dieu de l'univers. Alò, yo menm se te yon fòs dyabolik ki te an chaj yo. Enben, se konparezon sa ke l ap fè avèk Ayiti kounye a la. Li di konsa, akoz de aksyon nou, akoz de seremoni nou fè, akoz de jan nou trete pwochen nou, akoz de nou menm k ap marye avèk movèzespri, bay kò nou, paske nou pa konprann lè movèzespri a vini leswa, nou panse ke l ap fè rapò avèk nou. Se nanm nou, se souse l ap souse nanm nou, se fòs ou l ap pran, se san w l ap bwè. Sa l vin ofri w la, Bondye kapab ba ou l san w pa bezwen fè sa. Ou pa bezwen fè sakrifis. Li deja fè sakrifis la pou nou. E l te di, wa Pès la, gid Pès la, se te yon fòs dyabolik, e l di ann Ayiti, tel est le cas en Haïti pour le moment. E toutotan nasyon an pa deside mete tèt ansanm pou yo di non, nou sòti anba dominasyon fòs sa k ap bwè san pèp la, k ap sakaje pèp la, ki koze pèp la vin boulvèse konsa. Toutotan nou pa fè sa, nou p ap jwenn li, li p ap fè nou jwenn li. E l ap kontinye fè sikonsizyon ann Ayiti, l ap kontinye tamize nou kankou farin midi. E sa l di m di nou, pèp ayisyen. Pran a kè mesaj sa. M pa yon moun ki renmen fè videyo, nou pa wè m fasil. Se semèn sa a, le Seigneur di mwen, alò depi semèn dènyè, le Seigneur kòmanse ban m mesaj pou m poste pou Amerik. Li kòmanse depi 3 zan, li kòmanse ap ban m revelasyon sou jijman k ap rive Amerik. E l di an menm tan ke li pral tout ras, tout desandan esklav yo, e li gen pou l fè yon règleman de kont avèk peyi sa a pou yo. E gen anpil nan nou li pral voye nou retounen nan peyi nou, gen anpil li pral voye tounen an Afrik. Li di pa konte etranj sa nou wè k ap fèt la. Tout sa se la men de Letènèl k ap fèt. E anpil moun ke l ap fè retounen nan lòt peyi, se paske se la yo sipoze ye, paske nou antre nan dènye jou, nan règleman de dènye jou kounye a, nan dispansasyon sa a kounye a la, kote chak peyi pral jije, li pral jije peyi yo. E pral gen sekous, tè la li menm, li tankou fanm ansent kounye a la, e ki pral toumante. Pa gen anyen kounye a la ki pral, nou pa pral an sekirite jan nou te konn kwè a. Men Ayiti, gon yon pati nan kè Bondye k ap mande gras an menm tan. Yon pati nan kè Bondye, il semble que, e lè m resevwa mesaj yo, menm kontrèman a jan l ap pale m de Amerik, se pa konsa l pale de Ayiti. Men ke l fache avèk Ayiti, li fache avèk pèp la, men w wè l toujou gon ti konpasyon k rete pou pèp ayisyen. E alò, m ta renmen dòmi, 3 zè di maten l ap leve m pou l pale avèk mwen, ban m ekriti, tanpri pèp ayisyen. E menm jan avèk nou menm lè n ap dòmi, m ta renmen gen somèy mwen. Alò, li voye di nou, nou gon desizyon pou nou fè. Li ekriti sa, kòmanse priye, kòmanse jene pou pèp la, mande gras mande delivrans pou nasyon Ayiti. E l di konsa l deja genyen dè jan, li gen moun ki prepare pou l ta fè peyi a fè mach an avan. E malgre li di konsa tan an pwòch, men toujou, nou toujou gon tan pou nou fè yon transfòmasyon nan peyi Dayiti, pou glwa li kapab manifeste an Ayiti. E m ta swete nou pran sa a kè. M pa konn si se dènye mesaj ke l ap ban mwen, men se sa m te gen pou m di nou jodi a. M swete pou nou, pwochèn fwa, l te di m pou m pale nou de temwayaj mwen ke m a fè nan yon lòt videyo. E m swete nou tout yon bòn sware, yon bon wikenn. Jodi a se 5 septanm 2025. E m swete, se yon vandredi, m swete nou tout yon bon wikenn. Que la grâce de Dieu rete avèk nou. Et la compassion de Dieu, la présence de Dieu, la présence du Saint-Esprit, que le sang de Jésus kòmanse vèse Ayiti, lave tè la, lave teren an, chase tout vye fòs dyabolik ke nou pran otorite sou yo kounye a la, au nom du sang versé de Jésus. Gras Bondye avèk nou.